Chita ap reflechi, ap kalkile jan lavi ap fonksyone, jan ti lòm mete l pou l brize kè. W ap di èske w ap ka fonksyone isiba? Tout sa w fè ou gon pè, ou di ke jan slogan pwovèb kreyòl la di, raje gen zòrèy. Tout sa m ap di fò m ase pridan, gen twòp kamera mètdam ki prè pou kapab pote dosye yo ale. Sa kidnape somèy yo, li menm vòlè apeti yo. Ou konn rive yon moman ou di kèt, poukisa m ap fonksyone isiba? Pandan w ap reflechi, w ap kalkile, imajine, w anvi pèdi lespwa, Le Ciel Accordé yon emisyon, yon emisyon anti-strès. Li fòme yon sèvitè, li enstwi l nan sans li. Pou l pataje avèk ou menm emisyon konsèy soupe espirityèl avan m dodo. Que la paix et la grâce de Dieu kapab vizite andwa kote w ap tande ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Alò se kòlèg pa w la, Santinèl Sak la. Nou pran le swen pou n kapab pataje nimewo beni sa ansanm avèk ou menm, ki se 40 00 07 70. W ap mande èske w kapab fonksyone avèk ti lòm isiba? Moun ou fè kredib, moun ou bay pwendvi, ide, vizyon. W aprann ke moun sa kanpe kòm yon obstak pou brize w totalman. Lè w malad, yo bliye adrès ou. Lè w andedan yon bawo de prizon, yo di e sa w fè w ap peye. Lè w ap plede malad, yo di genlè se yon devenn ki tonbe nan fanmi w. Lè w pa ka jwenn yon travay, yo di se sa w fè k ap swiv ou. Lè w pa ka jwenn yon moun pou fè vi w, yo di kèt, entèl genlè gen yon bagay k ap swiv li ki pa nòmal. Lè w pèsekite, yo di bon, se ras ou ki fè twòp k ap swiv ou. Lè fwaye w kraze, yo di se lan kouri prese ki pèmèt malè sa rive w. Mwen menm m pa ka bay repons sa konsa. Repons m kapab di w se de jenou m o pye di mèt pou m al lapriyè ansanm avèk ou menm pou m di w kisa lesyèl voye pou ou menm aswè a. Dispoze ke n ap vini avèk emisyon Konsèy soupe espirityèl avan m dodo. Si seulement tu pouvais répondre à toutes mes questions, alors je pourrais comprendre toutes tes voies. Si seulement tu pouvais répondre à toutes mes questions, alors je pourrais comprendre. Céleste Père en Jésus-Christ, nou rann ou aksyon de gras. Mwen di w mèsi dèske w sekirize m nan yon mond tenebre, yon mond frajil, yon mond ke tout sa w fè gon kè kase. Men pawòl ou li se yon vitamin ki simonte tout selil ki fèb lan kè nou, lan nanm nou. Mwen di w mèsi dèske w prezève madanm mwen e pitit gason m e tout pèsòn k ap tande m de prè ou de lwen emisyon Konsèy Soupe Espirityèl avan m dodo, sitou nan lè sa. Gen de pèsòn ki an klowòks, nan yon asid batri, yon pwazon. Yo dekouraje, yo di, poukisa m ap viv? men yo branche radyo ministè MEH nan lè sa. M ap mande w tanpri, Senyè, retire lam, retire alam k ap sonnen anndan lavi yo a, ki rann yo strese. Yo pa konn sa yo t ap fè. Yo pa gen apeti, yo pèdi kontwòl somèy yo, yo pa ka konprann poukisa y ap viv. Men, Senyè, lè yon moun san ou menm, sètadi san Kris nan lavi li, Gon ki bagay k ap rive l, li konn pè, li konn ap di poukisa sa rive m. Men poutan, notre Père adorable, emisyon sa ou mete l kòm yon anti-stress pou kapab debarase moun nan de tout sa k ap fè l mal nan lavi li. Tanpri Senyè, ou konn abitye konsole moun ki pa kapab. M ap mande w itilize m pwisaman pou yon moun nan moman sa ki santi l li brize, li santi l elas avèk lavi a. Ka m rete kwè Senyè, tout moun ki chwazi w, yo pa ka fini mal. Ke tout moun k ap tande m, notre Père adorable, Miami, Orlando, Texas, California, Manhattan, New York City, yon moun k ap tande Montréal, Canada, la France, Guyane française, Aruba, Chili, Brésil, ki moun k ap tande m Nassau, Bahamas, ki k ap tande m Sendomeng, ki k ap tande m notre Père, Haïti. Senyè, m konnen tout moun sa ki branche de près ou de loin nan 9èm e 10èm depatman. Mete yon medikaman atravè langaj mwen pou m kapab pataje avèk yon moun k ap tande m spesyalman nan lè sa. Ka mwen fè w konfyans e m ap mande w tanpri, Pè, itilize m non paske mwen vle pataje sa ki soti lakay ou olye feblès mwen. Mwen pa priye w an kalite moun ki bon e ki jis, men m priye w, Pè adorab, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Si seulement tu pouvais répondre à toutes mes questions, alors je pourrais comprendre toutes tes voies. Mwen vle w aprann konprann ministè sa ke Dye mete sou rezo sosyo yo, se yon fason spesyal pou ou menm ki branche m nan lè sa. Pran Bib ou, nou prale le rhema de la parole de Dieu, Matthieu 23, verset 27. Matthieu chapitre 23, verset 27. M ap fè kout lekti sa pou ou menm. Prete atansyon, silvouplè. Malè à vous, scribes, les pharisiens, hypocrites, parce que vous ressemblez à des sépulcres blanchis, qui disparaissent beaux, qui paraissent beaux au dehors et qui, au dedans, sont pleins d'ossements de morts et de toute espèce d'impureté. Alò, nou vle reli pòsyon lekriti la pou presizyon, silvouplè. Malheur à vous, scribes et les pharisiens, hypocrites, parce que vous ressemblez à des sépulcres blanchis qui apparaissent beaux au dehors et qui, au dedans, sont pleins d'ossements de morts et de toute espèce d'impureté. Si seulement tu pouvais répondre à toutes mes questions. Men byeneme dan le Senyè, nou remèsye le syèl. Li pèmèt mwen kapab retounen dèyè panèl sa a, nan stasyon radyo sa a, pou nou kapab pataje de pwendvi selon kontwòl Sentespri avèk ou menm, e ki branche avèk anpil atansyon. Daprè tèks la, nou gen yon sijè ke nou vle pataje avèk ou menm ke ki pral pèmèt, e pandan nonb de minit m ap pataje, m ap pataje emisyon an, w ap kapab tire yon ide. Sijè a di konsa, sispann fonksyone ak moun ki pa gen menm vizyon avèk ou. Sispann fonksyone ak moun ki pa gen menm vizyon avèk ou menm. Raple w ke vizyon yo konsidere l kòm yon ekip foutbòl k ap jwe avèk de vizyonè. Yo toujou prè a fè pas. Objektif yo se kale ekip ki anfas yo. Se pa yon kesyon m se yon gwo jwè, m gen fanatik dèyè do m, pafwa lè m pa ka fè yon gòl, sa k kapab fè gòl la m bay fè l paske si m rate gòl la, Waw, ekip la pral gen yon fay. Men lè moun yo fè gòl la, se yon siksè pou tout moun. Se pa yon kesyon m bezwen gen balon dò, m vle gen yon popilasyon dèyè do m. Sa ki enpòtan se siksè, reyisit foutbòl la. Aktyèlman la, se chak koukou klere pou je yo nan dènye tan m ap viv la. Lòm pa vle fè pas, lòm pa vle fonksyone an ekip, lòm nan fè sanblan ke li bò kote w, l ap bat gwo bravo men poutan anba zong li gon kras ipokrit ki kache. Nou pral wè kèlke pwen ke ki anbrase tèks la. E m vle reli pòsyon ekriti la ou menm avèk tout sijè a yon dènye fwa. Malheur à vous, scribes et les pharisiens hypocrites, parce que vous ressemblez à des sépulcres blanchis qui apparaissent beaux au dehors et qui au dedans sont pleins d'ossements de morts et de toute espèce d'impureté. E sijè a di ke sispann fonksyone ak moun ki pa gen menm vizyon avèk ou menm. Pa bliye ke nan tan sa, aprann fonksyone ak moun ki gen menm vizyon, ki gen menm motif, ki gen menm objektif e ki gen menm planifikasyon. E pa bliye ke moun k ap fonksyone avè w la fòk li motive nan tout sa l ap fè. Absans li yo pafwa brile, segond, minit ki pèdi yo, dlo sot nan zye l paske l wè ke sa l t ap fè a, li gon regrè dèske l pa t la. E lè l la, li pwouve ke l la. E li gon atansyon, li gon ekout, li gon konpreyansyon ki enòm, e objektif li yo pote fwi. Men jounen jodi a, gen de pèsòn ki avèk ou, men se yon miray ki anfas ou. Li ba w kè kase, ou gen gwo enkyetid si w kontinye fè wout la avèk li, paske on se pourrait l ap mete des gens au cou de la route pou asasine w. Dezyèmman, pridan ak moun w ap fonksyone ki trèt. Daprè tèks la, yo ipokrit, yo ògeye e yo rankinye. An menm tan, yo kolerik. Moun sa yo, anndan kè yo, yo byen, yo gen byen kòmanse. Men au cou de la route, y ap lèse w. Paske yo se yon obstak nan yo menm. E pafwa ou konn di, bon, m vle fonksyone avèk entèl, paske m apresye jan entèl preche, li dirije, m konnen li gen legliz, li gen gwoup, m ap apiye l. Pa bliye ke lòm gen yon bèl aparans, lòm gen yon bèl prestans. Lòm, lè l antre lakay ou, jan l vini an, e pa konsa pafwa l sòti. Sa fè jounen jodi a nou konn gen gwo gwo regrè anndan nou paske nou pot tèt nou bay de pèsòn san ke le syèl pa revele w èske w kapab fonksyone avèk stil de pèsòn ki vle fè pakou ansanm avèk ou. Jan y ap mache avè w, yo gen de siy y ap pwovoke, yo son obstak, yo son malè. Pa bliye lè Bib ap pale de tonbo, zosman, se di moun sa yo, tout sa k anndan yo move paske Tonbo se yon kote ki genyen mò, ki genyen dèzane k ap degaje movèz odè. Men stil de pèsòn ou pran, w ap fè djòlè pou yo, w ap pale de yo, men poutan yo menm anndan yo, kilè yo va kraze legliz ou, kraze gwoup ou, e kraze yon biznis ke ou genyen sou plas. Twazyèmman, gen lontan w ap fonksyone ak moun ki gen bouch dous, men anndan yo pa gen objektif. Pawòl yo fò lè y ap pale avèk ou, sitou lè w chita w ap tande yo, waw, ou santi w reviv lè y ap pale. Men ofon se echèk yo pote fè w kado. Pafwa ou konn pa vle lè Bondye ap voye de mesaj pa de sèvant, de sèvitè, ou toujou rete kwè ke yo vle kraze amitye w avèk entèl. Mwen menm pa gen pwoblèm, bon mwen menm mwen antre ladann tou paske m marye, men fò nou pridan avèk pastè w, parenn marenn, tonton kouzin men papa e manman osi. Pafwa ou entegre yo, antre avèk chalè nan fwaye w, doulè w ap andire jounen jodi a, men doulè w prèske antreprann lakay ou a, se yo menm pafwa ki obstak la. Yo montre w yo prè e yo disponib, men anndan yo se mò. Anndan yo se yon senbal k ap bat avèk sonorizasyon, men lè w gade anndan senbal la, ou wè l vid. Ou konn ap mande kote bon son sa a te sòti paske ou pa wè kisa k pwodui son an. Se konsa anpil lòm ye. E pa bliye ke, katriyèmman, gen anpil moun nan dènye tan sa a ki se yon viris. nan vizyon w. Paske ou pa ta atann se moun sa ki kanpe avèk de pèsòn e ki atake w sou rezo sosyo yo, y ap pale w mal, y ap kritike w, y ap di de choz yo te ladann, an menm tan kounye a yo kanpe kòm yon obstak pou ou menm. Men poukisa ou pa lèse de jenou ba w revelasyon a kiyès ou te fonksyone? E pa bliye ke depi fwaye moun nan kraze, fòk moun nan ta nan Bondye totalman pou l wè siksè pou fwaye pa w. Gen moun depi fwaye l kraze, li ta renmen pa w kraze pou l di ou menm avèk li nou fè 1 a 1. Menm si w wè l ap lapriyè pou siksè fwaye w, pafwa l konn zanmi mari w, l ap voye foto kò l ba mari w gade, l ap voye foto devan l ba mari w gade, an menm tan, mari a tou gen de tèks womantik l ap ekri madanm ou, ou menm ou konnen se vrèman yon bon konsèy li pou madanm ou, men poutan li vle pran madanm ou nan men w. Yo son epidemi pou kay yo. Yon epidemi son bagay ki rann tout moun pa an bòn sante, yo toujou gon kach nen. E yo vini pou yo ravaje, brize, elimine sa ki bon lakay yo. E pa bliye ke moun k avèk ou a, li p ap pase yon jounen pou l pa rele w. E si l pa ta rele w, gon tèks, gon memo, gon odyo l ap lese. Sa pwouve ke sa son ekip ki byen aranje pou avanse vè lavan. E yo tèlman son epidemi, yo gen tit, frè m, sè m, yo gen tit. Yo rele moun sa yo blofè. Yo rele moun sa yo odasye. E yo rele yo mètdam. Yo gen ti klan, yo gen kolòn, yo gen zanmitay. W ap wè ke dèske w pa nan sans yo, pa gen menm ide avèk yo, yo fè yon fason pou yo kraze travay ke lesyèl konfye w. E se vrè ke gen kèk bagay w ap fè, ou pa pataje avèk nenpòt moun. Gen moun ou pataje l avèk li, li va lèse yon doulè, li va lèse yon doulè atwòs. E gen moun, se manje kwit ou pataje avèk yo. Gen moun, se men ki manje ou renmen manje, men ki sandwich, men ki hamburger, men ki spaghetti, e ki kafe olè ou renmen bwè, sitou lè maten, men a midi, men ki tip de dine ou apresye. Men ki bagay ki vrèman enpòtan, ou pa pataje l avèk moun. M pa bezwen di w demand de priyè w yo, gen de rekèt de priyè ou genyen, fò w gade èske moun nan sou menm liy de kont avèk ou menm. E nou pa rete kwè l konsa, nou sèlman pran le swen, jan nou wè entèl la, ou di, waw, m apresye entèl, entèl mwen kapab fè l part de sa ki bon lakay mwen. Èske w panse ke moun sa avèk ou menm? Èske w panse ke li ta renmen w fè siksè? Imajine w moun nan, li pa ka jwenn rezidans, ou vin di ke ou jwenn rezidans ou kounya, e afè imigrasyon an, ou pran yon souf. E li menm li gen dèzane, li la avan w, li wè ke malgre tout sa l fè, yo prèske bat li nan peyi l, ou menm ou jwenn pa w la. Ou panse ke l apresye w sa? Ou panse ke li prè pou di Bondye mèsi pou ou? L ap di w, gloire à Dieu. Gon jan moun nan di gloire à Dieu a yon dan sere, li montre w ke kè l anvye dèske w fè siksè anvan li. Zanmi pa m, zanmi pa m, tande m byen nan moman sa. Tout sa w genyen, fè rezèv nan vizyon w ap pataje avèk yon moun ki nan mitan w. Paske travay sa w fè a, li pote lavi. Ou menm pastè k ap tande mwen, evanjelik, dyak, predikatè, dam misyonè, òm misyonè, lajenès, mizisyen, maestwo koral yo. Aprann konnen ke sa w genyen an li inik nan ou menm. Se yon bagay ki pèsonèl. Se pa tout moun k ap ka konprann volim lanmou sa ke Bondye met anndan w lan. Ou renmen sipòte moun, ou renmen voye bay pou moun, ou renmen ede moun ki dan le bezwen. Men lòt la, lè l remake ou vle konsa, premye bagay li fè w konnen ke moun w ap voye a, li genyen wi. Ki bagay sa w pede voye a? Ou pa wè moun nan ap vin rich. Li kache vizyon ke le syèl met anndan w lan. Raple w ke gen plizyè vizyon ke le syèl met anndan dèzòm, dè fanm de Dye. Yo kite yon akan elimine lakay yo. Jounen jodi a w ap soufri. Premye bagay yon akan fè, li, akan pa renmen bay, ou menm dèske w renmen bay, li detwi sa lakay ou. Akan pa gen lanmou, dèske l remake w gen lanmou, premye bagay l ap eseye fè, l ap detwi lanmou lakay ou. Akan pa kwè nan siksè, akan se nan echèk li ye. Enben, kisa l ap eseye fè? L ap detwi w, e sa fè ke e pa tout moun ou tande. Gen moun lè w ap tande l, swiv byen langaj li avan ke ou entegre moun sa nan pakou yo. E souvan, ou pote moun sa antre nan lavi ou, gade w gade w pèdi premye fwi Alò, jan l di nan Apocalypse chapitre 2, ou pèdi premye amou de Dye nan lavi w. E pa bliye ke pandan gen dèzòm ki la kòm yon obstak, kòm yon malè pou ministè w, an menm tan ou bezwen fonksyone avèk dèzòm ki gen revelasyon, ki gen menm objektif, vizyon, de plan ministeryèl anndan yo. E gen anpil moun ou wè, yo gen figi moun, men yo pa moun nan yo menm. E moun ki gen menm vizyon avè w, tout sa l ap fè se byen. E l toujou prè pou l pataje l avèk ou menm. Li pa ipokrit, li pa trèt, li pa ògeye, li pa anbisye de sò w yo, de byen w yo. Moun sa li wè pli lwen lè w ap pataje vizyon avè l, li wè odela de sa w vle fè a e l prè pou l pote apui l e an menm tan bay jarèt a reyisi travay w ap fè a. Moun sa toujou ap lapriyè 24 sou 24 pou siksè ministè w, legliz ou, gwoup w ap mennen an. Men gen de pèsonn ki kreye de gwoup sou rezo sosyo, yo pa gen vizyon, yo anbisye. Yo antre anndan yon gwoup ke ou kreye, egzanp mwen pran, moun sa premye bagay l ap fè, li vin vòlè moun ki anndan gwoup ou yo, li fè konnen ke m kreye yon gwoup ki gen yon bagay anplis ke gwoup sa w ye a. Ou pa wè gwoup sa pa gen etid ladan l, ou wè l pa gen anyen, m gen yon gwoup k ap fè etid, m gen yon gwoup k ap lapriyè pou moun, ou menm ou tèlman gen ti tèt. Alò, mwen va anplwaye ekspresyon sa, ou gen ti tèt. Nenpòt moun vire lòlòj ou, nenpòt moun detounen w. A, e w ap swiv la, yon blofè li ye wi. Men ou menm, kisa Lespri de Dye di w de òm de Dye w ap swiv la? Raple w ke ministè m se yon lekòl li ye. Ministè m se yon inivèsite. Ministè m se yon garaj li ye. Ministè m se yon pisin Betesda li ye. E ministè m se yon lopital. Ou ka remake ke nou prè pou n fòme, enstwi, sove e debarase w de tout sa ki ta anndan w ki move pou w ka mennen yon vi de sentete. Men jounen jodi a, nou plis fonksyone avèk de blofè, de pèsonn k ap ravaje e ki detwi kouraj. Pa bliye, pa janm nan kòkòday ak moun ki san vizyon. E si w nan kòkòday avèk de pèsonn ki san vizyon, m garanti w trè byento, ou va kriye. Apre kèlke minit, n ap vini avèk yon ilistrasyon. Alors je pourrais comprendre toutes tes voix. Un jour, je sais que tu me répondras. Et dans Emisyon Konsèy Soupe Espirityèl, avan m dodo, ki pase chak swa, sitou nan lè sa zanmi pa m, avèk kòlèg ke w apresye anpil la, konbatan jenou an, Santinèl Sak la. Se yon emisyon anti-strès ki pèmèt ou retwouve somèy ou chak swa, sitou lè w pa ka dòmi a yon bagay k ap ravaje panse w. À toutes mes questions. Alors. Frè m, sè m, mwen pral pataje yon istwa, men yon ilistrasyon de byeneme ki nan menm biwo, anben travay de Dye. Se frè Alfredo avèk frè Jean-Jean. Frè Alfredo, misye gen yon vizyon. Frè Jean-Jean, wòl li se twonpè, pwofitè, gaspiyè. Frè Alfredo, misye gen yon legliz ke li pran yon ekip pou ki pou vrèman ap avanse travay ke le syèl konfye l. Paske Alfredo te mache plis selon lachè ke Lespri de Dye. Lè l pantan se yon moun k ap di Alelouya, beni swa Letènèl. Waw, li kouri di fanm de Dye, òm de Dye. Men poutan l pa tann revelasyon Bondye pou l kapab fonksyone avèk dèzòm de jenou, men l fonksyone avèk dèzòm ki gen bèl aparans. E si n ap koute moun ki gen bèl aparans, M garanti w sensèman, w ap depoze ni Bib la ak chan desperans ou, epi alelouya w soti nan bouch ou. Frè Alfredo, misye gen yon bagay lakay li ki bon. Malgre ke l ap pran kou, men li toujou rete dèzòm onèt. E gen de pèsòn l ap fonksyone avè w, l ap ri avè w, ofon se pa vrè. Gon mas ki kache dèyè yon ri, mas la li moutre w l ap ri, men dèyè do mas la gon venn k ap sot nan fon l. Kilè pou l elimine w e kilè pou l disparèt ou nan pakou li. Men frè Alfredo li menm li te onèt nan travay de Dye. Li dakò pran frè Janjan mete l nan yon biznis li ki genyen. Biznis lan se yon gran biznis ki vann se materyo de konstriksyon k ap vann fè de 3 pa 4, lat, tout tip de materyo. Li met Janjan ladan l, men li pase mizè, li pran eskont pou l kapab reyisi vizyon biznis sa. Nan zòn nan se sèlman li menm ki genyen stil de biznis sa. Men anpil moun k ap konstwi kay, anpil moun k ap fè chato, men magazen, depo, moun k ap fè sitèn dlo, se avèk Frè Janjan yo toujou ap pran kontak paske se li menm ki responsab biznis lan pou frè Alfredo. Men frè Alfredo remake biznis lan ap fè yon fay e legliz la gen de pèsòn yo ka bay ratman nan asanble a, li pa ka konprann sa k ap pwodui obstak sa yo. Gon bagay ke m bezwen w konnen frè m, sè m k ap tande m lan espas lè sa. Travay ke lesyèl konfye w e biznis ke Bondye fè w kado, ou dwe gen kontwòl yo pa lèse ale e pa bay nenpòt moun fonksyone ladann pou ou. Gen moun lè l ladann, l ap fè biznis sou biznis, l ap konstwi biznis sou tèt ou. Ou konn di, bon, m pa rete kwè ke sa ap fèt. Tèlman ou son nèg ki nayif, tèlman ou son fanm, ou pran tout bagay ak lejète. Lè moun pote w revelasyon, sa k pral rive w, ou toujou panse moun nan vant li plen, o entèl li menm li toujou wè. Alò si se konsa ou fonksyone, m kab di w m vrèman etone, m vrèman regrèt sa pou ou menm paske sa mwen pral rive w, men lè m ta di w sa, w ap di se pa vrè. Frè Janjan gentan konstwi yon kay sou biznis frè Alfredo a. Mwen, sòlda frè Alfredo fon revelasyon li wè gon dlo sal k ap koule anndan biznis lan, men li chita dèyè biwo a. Li pa ka konprann kòman rèv sa fè fèt konsa, men kòman sa se fè. Li gen des hommes, des femmes de Dieu, l ap eksplike, men sa l wè o kou de la nwi. Gon moun ki di, a, gon moun k ap ba w kou nan do, wi. Gon moun k ap brize w, wi. Gon lòt sòlda ki di, mwen menm, daprè sa Dye ap montre m, gon moun k ap pwofite w, e moun nan fò ditò. Frè Alfredo genyen prèske yon douzèn de pèsòn k ap fonksyone anndan biznis li an, men moun ki responsab li a se frè Janjan. Avan biznis lan relache dan laprèmidi, li konvoke tout moun sa yo nan yon reyinyon pou l di yo pou yo pridan avèk travay sa y ap fè a, paske se li k bay lavi, li k bay manje, fòk yo pran swen l byen, fè kòmsi se pou yo l te ye. Janjan nan li menm, l ap tande frè Alfredo, men anndan panse l gon bagay k ap travèse. Frè m, sè m k ap koute mwen, m ta renmen w konprann sa. Gen moun ou fwe nan komite legliz ou, gen moun ou bay responsab yon bagay pou ou, gen moun ou vle bay fè tchèk, anben, responsab yon bagay ki vrèman ijan, san pèmisyon Bondye. Lè w dakò fè yon bagay san pèmisyon Bondye, gon kriye a yon kalòt marasa k ap tann ou. Sa di wi, lè timoun ap kriye, w ap di kè bon, li fè yon dezòd, li merite yon tap. Men lè granmoun ap vèse dè plè, moun pa ka gade l paske li kriye lèd. Frè Alfredo ap di, bon, m gen vizyon, m gen vizyon la pou m achte yon kamyon bwat paske se pwovizyon alimantè m pral vann. M gen vizyon la, fò m wè kòman m kapab bay frè Janjan yon kou toujou. Ou konnen gen moun ki pa serye, ou konn sa? Moun nan, li gen dwa gen yon telefòn ki pèdi, dèske w fè l kredib, li di w ke telefòn li pèdi, alò ou apresye travay ke l ap fè a, anben yon ministè ke li genyen, li di w timoun li pye atè, anben timoun li vle al lekòl, anben timoun li yo, fanmi an an detrès. Ou menm ou tèlman gen yon kè imen, ou dakò voye lajan w, lajan w fè l an fredi, ou pa menm gen papye, ou pa menm legal, Si anba zèb, anba raje w ap pase pou al travay, men lè w resi antre yon ranson, pou moun sa, ou vin aprann se pa vre. Moun nan di w li gen pwoblèm telefòn, li ekri 25 moun, chak moun sa ap voye 50, gen ki voye 100, li prèske ranmase nenpòt 2 oubyen 3 mil dola ameriken. Kòb ou pa posede, moun sa gentan genyen l, l ap achte tout sòt de sa genyen, li konstwi kay sou do w. Poutan sa l ap di w se pa vre, e poutan kòb li genyen li te ka achte telefòn. E lè w al aprann w al desi ke gon kouzen w ki voye 100 dola, e poutan li te di w li te manke 100 dola, men kouzen w lan, li di kouzen w lan li bezwen 100 dola. Sètadi ke li ogmante bil sou bil sou do w menm k ap travay lan fredi, k ap pran 2 djòb. E gen moun ki panse lè w aletranje, ou gon pye lajan w ap souke. Pafwa, ou konn sot travay sou highway la, dòmi konn pran w. Se yon machin k ap klaksone dèyè do w. Pafwa, ou konn menm di, Oh, Seyè, si pa w ki te sove m nan lè sa a, m t ap mouri. Jounen jodi a, e se sa ki pèmèt jounen jodi a levanjil la pran yon kalòt, gen twòp blofè sou rezo sosyo yo. Lè frè Alfredo fin fè reyinyon an, li di frè Janjan, monchè m kontan wi paske m wè mwa sa, gon ti bagay ki antre anplis wi ke lòt mwa. Li di bon ou konnen, n ap travay patwon. Gon bagay ke m bezwen w konnen ou menm k ap tande m nan lè sa. Gen de tit yon moun vle ba ou, m pa gen pwoblèm paske si moun nan alatèt ou li kapab rele w patwon, bòs, m pa gen pwoblèm avèk sa. Gon tit yon moun ba ou, li ta enpòtan pou w konsilte Dye sou tit li ba ou a. Paske moun nan konn di yon bagay li anvye, li ta renmen li menm ki ta dwe nan plas ou. Pafwa li fè maji, li konn voye kidnape w, li konn voye tiye w, men li konn vle wè mal pou ou, ba w pwazon nan ji, men nan sa l ap ba w bwè, ba w manje. L ap fè fason pou l kapab vwa chita yon kote kokobe men paralize. Sa fè ke lè w bay yon moun responsab pou ou, ou dwe gen 2 pòl, oubyen 2 faz. Yon faz souri, pafwa yon faz karaktè ki dwòl, montre moun nan ke sa m ba w an, e fè pou mwen an pa gen jwèt ladan l. Ou pa ka fè l, m ap ba w lòt li. E sa fè pa janm nan kòkòday avèk yon moun ou vle bay rezoud yon dosye pou ou, oubyen bay responsab yon bagay pou ou. Ou gen 2 karaktè, oubyen m di 2 faz. Lè l ap fè siksè, ou dwe ri, men depi ou remake ke bagay yo se echèk l ap gaspiye, ou dwe montre l ou gen yon lòt ton. E si l pa kapab, w ap chanje l. E m dwe, apati de emisyon sa, ou dwe devni yon lòt pèsonaj nan tout sa w ap fè dan lavi. Frè Jean al fè 2 mwa aletranje. Men, frè Alfredo, li di, bon, kote frè Jean bare lajan pou l al fè 2 mwa aletranje, paske se mwen k ap peye frè Jean. Men, gen yon ti kanè, ou wè lè w ap fè mal, mal ap swiv ou. E mal pa dirab, mal kout. Ou menm k ap tande m k ap fè mal, ou menm k ap met dlo, dèy nan kè moun, tout sa w ap fè mechan, vi l kout. Si w wè l ap fè lapli, le beau tan, men gon lè l ap rive. Gon sikonstans k ap di l kanpe la. Sa e tan pa l la pou menm lè sa a, moun sa pral elimine, epi ou menm ou va parèt. Lè l parèt nan biwo Janjan, li wè gon ti kanè ki anba biwo a, l ap gade bil Janjan genyen ki depanse sou do frè Alfredo. Lè l gade gon ti bous ki pa twò lwen, lè l gade li wè 20 mil dola ameriken, Janjan bliye. On komite sivil bliye. Li wè anndan bous la make, e sa se kòb pou m achte yon kamyon lè m ap rantre Ayiti. Lè sa monte nan kè Janjan paske te gen yon kamera anndan, alò frè Alfredo te mete yon kamera anndan, Janjan pa t janm konn sa. Frè m, sè m, daprè Matye 10 vèsè 26, pa gen kache k pa devwale. Tande m byen sa m ap di w la, pa gen kache k pa devwale, e tout sa w ap fè, ou mèt di yo pa wè m, se sèl mwen avèk Kote a ki sanse wè m. Menm lè w ta chèche nan 4 kwen Kadino anndan yon biznis ou pap wè gen yon kamera ki rele kamera jouda, kamera mètdam, kamera odasye e kamera sispèk. Ou konn panse ke pa gen moun ki wè w? W al nan otèl avèk de jèn fi, w al kouche an kachèt, w ap fè mastibasyon, w ap vòlè mari moun, w ap voye foto devan w bay jèn gason gade. Ou panse pa gen moun ki wè w? Ou konnen w marye, ou gen yon lòt moun an kachèt w ap viv, labib pa kwè nan remarye e poutan gen yon moun ki lanmou w. Se pa pou ou li ye, premye moun nan, li la, nan kalandriye de Dye, se paske ou pa t tann Bondye ki pèmèt sa rive w jounen jodi a. Zanmi pa m, aprann fonksyone a moun ki genyen menm vizyon avèk ou menm. Lè frè Alfredo al fè yon revizyon sou sa k pase okou de Semèn avan frè Janjan te vwayaje a, li wè frè Janjan k ap konte lajan, foure l nan valiz li, epi l ap gade ki rapò l ap lèse pou frè Alfredo. Janjan, frè Alfredo kriye, l kriye, l kriye, l kriye. Gon bagay ke m bezwen w konnen. D'où sa k fè w ap pede kriye, se paske w pa janm vle fonksyone avèk de pèsòn ki serye. W al pantan sou yon moun, menm lè moun sa yon jesyonè, li ta yon ekonomis, men prefere m fè fonksyone avèk yon moun mwen fòme, m enstwi l. Lè sa l ap wè se mwen ki fòme l, l ap pran karaktè l paske m ba l yon kote pou l viv, m ba l yon kote pou l manje, men m pa ko ba l yon kote pou l ap mete dlo, met dèy nan kè m. Lè frè Janjan antre, li konvoke tout anplwaye yo nan yon reyinyon, epi tou, li mete yon gran ekran pou l montre yo men ki rapò e li pral bay pwomosyon. Janjan menm sot byen pyafe avèk kòb frè Alfredo al ap peye Etazini. E zanmi pa m, m aprann w ap byen mennen. E pa vre? W ap byen mennen. Sou do yon moun, e vre? Bat pou pi devan, pou pa kriye. Bat pou pi devan, pou pa peye sa w ap fè a. Sa w seme, se li menm ou rekòlte demen. Lè frè Alfredo fè yon pwojeksyon, imaj ke l wè, ki met dèy, tout anplwaye kontan wè frè Janjan, tout moun rete humm, humm, humm. Gen bagay ki bay sezisman, gen bagay ki bay soufrans, men, fòk sa te revele pou ou aprann, pou yo aprann konnen ke ou son blofè. Avan frè Alfredo fè pwojeksyon, li te reyini des amis ki son responsab nan gouvèneman, e pèsòn sa yo ki sa yo se jij avèk avoka. E te gen yon polisye, yon zanmi frè Alfredo ki te la. E li te envite yon bon zanmi frè Janjan nan pwojeksyon bèl imaj sa. Okòmansman, tout moun t ap bat gwo bravo pou siksè travay la. Men se lè yo kòmanse ap gade rapò frè Janjan ap fè, youn ap gade lòt. Lòt ap di, ou kwè sa bwè a se pa yon montaj? Frè Janjan t ap bwè dlo on kote klimatize moun ap friz, frè Janjan ap transpire tankou yon moun yo vide yon dlo sou tèt li epi li kò li mouye tankou yon pipirit. Frè m, sè m, lavi bèl, lavi bèl, se tout lè fò w fè respè w ladan l. E pa janm kite lavi bèl a sa k pa pou ou. W ap pwofite, w ap pyafe sou do yon malere, men sou do yon moun ki fò kredib. E pa bliye ekri sa nan kalandriye panse w, konfyans se yon sèl fwa sa fèt. E konfyans se yon tenb, sa pa kole de fwa. Depi l dekole, petèt ou ka pran krezi klou, men l p ap kole sou pwòp sa k fè rezistans li an, sou fèy papye an, men lan anvlòp la. Menm lè yon moun ap fonksyone avè w, li konnen se vòlè w ye. Menm lè l ap fonksyone avè w, li konnen blofè w ye, se yon radòtè w ye, ou pa serye. Menm si l ap di w Bondye beni w, li konnen ke se yon bagay ou bezwen nan men li, men ofon l pa rete kwè w, ou di l se yon vrè Bondye fè gras. Ou wè lè w fè erè, erè swiv ou. Gen erè ki korije, men gen erè pi devan moun ap di li pa padonab, men poutan li ta dwe padone. Lè tout moun ap gade kisa frè Janjan ap fè, ap sere lajan anba biwo, l al wè dènye bous, men kisa Janjan kite gen plan pou l achte yon kamyon, e l gentan konstwi yon depo pwovizyon alimantè sou do frè Alfredo. Jij la an kòlè, avoka a move, polisye a sezi, zanmi Janjan figi anplwaye yo tout men nan tèt, humm! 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 Gon bagay ou fè, pa gen moun k ap padone w ladan l, menm lè w ta vle tiye tèt ou, menm lanfè ap regrèt sa pou ou. Janjan met tèt li atè. Quelle honte anpil moun ki fò kredib men nan moman tout moun desu de ou menm. Trè pridan avèk kote wap antre dan lavi. Si w ap antre nan yon otèl, asire ke otèl w ap antre a, fè klè se nan otèl w ap antre. Trè pridan lè w ap sòti, pa fè stil, ni souri, ni fè slogan. Tout moun pa gen menm rega de sòti w nan otèl la. Pa bliye gen restoran otèl, gen bar restoran. Lè w te nan yon bar restoran, tout moun wè w ka al fè yon dyalòg, yon reyinyon, men al manje. Yon restoran otèl, aprè manje yo toujou panse gen regleman aprè vant plen. Jij la di misye merite arestasyon. Frè Alfredo. Alfredo di, bon, se pa lapèn, bon, jis m pa fonksyone a misye ankò. Li di, non, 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 non. Daprè lalwa, misye merite arete. Li di polisye a, arete misye. Te gon ti polis, te gon ti priz e minòt. Yo rele minòt etranje, sa di yon ti kòd. Frè Janjan anba kòd. Te gen de nèg ki t ap fonksyone avèk Janjan, yo anba kòd osi paske yo t ap manje kras vòlè a. Lè yo pran frè Janjan pou yo mennen l nan andwa. Lè gade wè Janjan gen yon gwo kay. Jojo gen yon gran biznis depo alimantè. Kounye a jij la di sa yo pa pou ou, sa se fo byen yo ye paske se byen vòlè. Frè Alfredo pa t vle sa rive la, men lalwa se lalwa. Gon bagay m ap di w menm ki k ap tande m nan lè sa, jou w tonbe anba lalwa, menm lè y ap lapriyè pou ou, y ap tande priyè w, w ap libere wi, men w ap peye sa w fè a. Frè Janjan fè dizan prizon dèske l se yon gwo vòlè nan sosyete a. Madanm Janjan tèlman sezi, fwaye l kraze. Paran Janjan te lan maran paske l te konn ap manje kòb ki se fo kòb. E se la ke m toujou di yon moun k ap tande mwen, sitou nan emisyon sa ke m ap pataje chak jou yo, m ta swete w pa pran sa avèk lejète. Gen kriye, gen soufrans k ap tann ou menm. Depi lò, Janjan ap peye pèn ni de yon bawo de prizon. Jij la mande pou l vann byen sa yo, byen Janjan yo, pou ranbouse frè Alfredo kòb li te pèdi yo. E yo vann byen yo vrèman vre, frè Alfredo vin fè siksè nan antrepriz li a. Ou menm k ap tande m nan lè sa zanmi pa m, sispann fonksyone avèk moun ki pa gen menm vizyon. Sispann fonksyone avèk moun ki pwofitè, ki se blofè. Gen moun se pwofi li ap jwi de ou menm, men ofon se pa vrè. Moun ki met dlo nan zye w, moun ki brize kè w, moun ki vòlè lajan w, ki met chagren. Li ta enpòtan pou nimewo moun sa retire sou telefòn ou. E sispann ba l repons paske li se yon obstak pou fwaye w ni pou maladi ki sou ou a. Alò m panse gen anpil atansyon nan moman sa zanmi pa m. Moun ki branche radyo ministè MEH, m santi gen yon leson ki trase nan lespri moun ki ou bay vrèman responsab yon bagay ki vrèman enpòtan pou ou menm. Frè m, sè m k ap tande radyo ministè MEH, konsèy sou espirityèl avan m dodo, li enpòtan pou respekte byen anben kote ke w ap fonksyone avèk de pèsòn ki fò kredib. Zanmi pa m, zanmi pa m, zanmi pa m, respekte moun ki apresye w, respekte moun ki fè w konfyans. Pa pwofite moun ki renmen w anpil. Zanmi m, ou menm k ap tande m la nan lè sa, nan espas minit sa, sispann pwofite moun. Si seulement tu pouvais répondre à toutes mes questions, alors je pourrais comprendre toutes tes voies. Si seulement tu pouvais répondre à toutes. questions, alors je pourrais comprendre toutes tes voix. Lè w a rive konprann kisa ki te kidnape somèy ou, se jis emisyon sa ou te vle tande pou w kapab trè pridan a moun w ap fonksyone avèk yo menm. Mwen kontan m kapab la avèk ou. M desann sou jenou m vle lapriyè ansanm avèk ou menm. Sòm 4 vèsè 9, Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Nimewo zanmi k ap pale avèk ou a, se Santidèl Sak la. Nimewo a se 40 00 07 70. Passez bonne nuit dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Alléluia. À toutes mes questions, alors je pourrais comprendre toutes tes voix.